Pou mwen, ann Ayiti gen de peryòd. Moman mango deyò avèk lòt peryòd. Pi bèl sezon pou mwen se lè mango deyò. M dakò avè w gason m, paske pou mwen tou se pi gwo moman pou mwen. Se youn nan kado Bondye ba nou, daprè mwen menm aprè lavi. Mango a gon fason l bon, li gon kantite avantaj pou kò a, se yon bagay ki vrèman eksepsyonèl. E anplis, mango a ou manje l nenpòt lè, ou manje l nenpòt fason, ou ka fè ji avè l. E sa w pa ta panse, menm fèy mango a avèk ekòs mango a, li gen yon pakèt avantaj pou yon pakèt maladi. Mango a li rich ak vitamin C, vitamin K, vitamin B9, li gen potasyòm, li gen asid amine, li gen anpil antioksidan pwotektè, li gen pektin, li gen anpil sik. Sa a se bon fwi mèvèy sa ye la. Mango a li bon pou chak pati nan kò nou. Li bon pou zye nou, pou sistèm nève nou, pou sistèm iminitè nou, sistèm dijestif nou. Mango a li vrèman, vrèman enpòtan. Selon ti rechèch nou fè, yo fè nou konnen mango a gen 5 gwo avantaj. Men sa a, sa a selon rechèch. Paske daprè mwen menm, mango a gen plis avantaj ke sa. Men 5 avantaj yo di nou l genyen an, yo di nou mango a, premyeman, yo di nou li ede moun fè dijesyon. Sa vle di li bon pou sistèm dijestif nou. Dezyèmman, yo di nou li bon pou sante kè nou. Twazyèmman, yo di nou mango a li bon pou sante po nou avèk sante cheve nou. Sa vle di li ede po nou avèk cheve nou rete sen. Katriyèmman, mango a li gen anpil antioksidan pwotektè. Epi senkyèmman, yo di nou mango a li ede moun dòmi pi byen. Soti depi nan tèt nou, pase pran chak pati nan kò nou, mango a gon kantite avantaj. Mango a ede ak bon fonksyònman sistèm nève nou epi fonksyon miskilè nou gras avèk anpil potasyòm mango a genyen. Epi gras avèk yon anzim espesifik mango a genyen, li ede konbat brûlure estomac, sa yo rele lestomak brile a. E gras avèk anpil fib mango a genyen tou, li ede konbat konstipasyon. Mango a pran swen fwa nou. Li stimile sekresyon bilyè, epi li netwaye vwa gastrik epi epatik. Mango a ede nou kont dezidratasyon tou, paske mango a gen anviwon 83 pousan dlo ladan l. Mango a gen anpil antioksidan pwotektè ladan l, tankou vitamin C ak lupéole, jan nou te di talè a, gen anpil antioksidan pwotektè ladan l. Antioksidan sa yo, yo diminye kwasans selil kanserez yo, sitou nan ka kansè pwostat. Gras a yon fib solib ki gen nan mango a ki rele pektin, mango a pwoteje kè. Mango a tou li ranfòse zo nou gras a la fameuse vitamine K ki jwe yon wol enpòtan nan solidifikasyon zo yo. Malgre w tande nou sot site tout avantaj sa yo mango a genyen an, moun ki fè sik ta sipoze manje mango a avèk moderasyon. Sa vle di li pa ta sipoze manje l twòp. Oubyen tou li pa ta sipoze manje mango ki twò mi. Paske mango ki mi anpil la ka monte glisemi la nenpòt moman. Bon, tout sa nou t ap pale la yo, tout avantaj nou t ap bay la yo, nou te nan fwi a, nan grenn mango a. Men kounye a la, ann al gade pou n wè fèy mango a avèk ekòs mango a ki avantaj yo genyen. Fèy mango a avèk ekòs mango a, li gen anpil pwopriyete medisinal ladan l. Sa vle di yo bon pou anpil maladi. Pou moun ki gen tous, emowoyid, gòj fè mal, nou ka jis pran fèy mango a, nou bouyi l, nou bwè l. Oubyen nou pran dlo, nou bouyi, vide sou fèy mango a, aprè yon ti tan, nou bwè l. Ou menm tou ki gen gwo kò fè mal, ou santi tout misk ou yo, tout vyann kò a fè w mal, ou ka jis pran fèy mango a epi ekòs mango a, ou bouyi l, bwè l. Oubyen bouyi dlo vide sou yo, bwè l. W ap jwenn yon ti solisyon kanmenm. Bon, se te sa m te vle pataje avè w konsènan mango, ti fwi mirak sa a. M konnen w p ap abòne avè m wi. Sa e chwa w. Si w wè w merite abòne avè m, abòne. Paske m gen kèk ti bagay pou w toujou. Paske w wè la menm, veritab ou tande anpil moun ap pale mal la, li gen anpil bagay ladan l. M fè yon ti rechèch wi. Pwochèn fwa m ap pataje l avè w. Si w abòne, w ap jwenn li. Ou konprann?